gwo kou di pou yonn nan zetwal nou yo, Jean Rickner Bellegarde, ann wè egzakteman sa k te rive. Ou sou Ambiance Pam TV. Mèsi dèske w branche pou nouvo epizòd sa. Avan nou plonje, si ou sou Facebook, like epi follow. Sou YouTube, peze abone a. Bon, nouvèl jodi a, li pa dous menm pou grenadye nou an, Jean Rickner Bellegarde. Men chif la, 6 semèn li pap la. 6 semèn. Sa se yon absans ki pral fè mal. Epi tout bagay sa yo rive nan match wikenn ki sot pase a. Sa fè kèk jou sèlman. E se pa te kont nenpòt ki ekip non, se te fas a gwo Manchester United. Epi byen vit, konfimasyon ofisyèl la te tonbe. Pa gen okenn dout ankò. Se antrenè la menm Gary O'Neil ki te di Bellegarde ap deyò pou anviwon 6 semèn. Ok, kounya kesyon an se ki pwochen etap la pou Wolves? Ki plan B a? Kòman w panse ekip la pral jere gwo absans sa a nan mitan teren an? Di nou sa w panse. Lage opinyon pa w la nan kòmantè yo anba a. Pa bliye swiv nou toupatou sou Facebook ak YouTube. Mèsi, epi n a wè byento. Wi se nou.